Konpè Gat! Pè Fabris. Ou pa bay papa w lamen! Bay papa w lamen non! Pè Fabris, sa w gen avè Joujou? Konpè Jak, pale a papa w tande! Pale a papa w! Bebe, m ta renmen w fè m grimas. Ok bebe, m pwomèt ou, m pap janm twonpe w, e mwen m ap ba w jiskan nou rive granmoun, pou m toujou la pou w, ba w respè w, valorize w. Fò mwen nan relasyon. Monchè, bay sandal la. Monchè, jwenn sandal. Se m jwenn sandal. Dènyèman, pandan m ap fè ti wout bò lakay la, m wè granmoun nan m pale avè l. Men l pran sandal la avèk anpil konpliman. E pa de jwe l pa jwe l bay. E tout sa akoz de ou. Akoz de ou. E pa dat m ap pale w. M toujou ba w afè moun kounya la. Ou fè mal nan mande sandal pou nèg la te vin vòlè, nèg la te vin bay yo, aprè de jodi papa m ap fè bagay sa pou m tande frè m. Non, e pa kesyon de kad fè sa frè m, e pa dat m ap pale w, m pale w twòp. M pa, tonnè kraze m poko konprann. Non, m pa fè, ou pa ka kenbe m konsa mezanmi. Epi aprè, sa yo fè? Ou konnen deja frè, a pa fè m pale. E sak fè w kwoke bagay sa nan tèt ou pou nou pa ret on grenn cheve la? Non, m gen cheve wi. Non, w pa gen non. Bon, e cheve w yo kenbe? Mwen pa rache l non, mwen kite l. Kou non nan peze kou tou wi. E blòk glas, pwochèn fwa m ap vin la e blòk glas m ap achte pou pa tranble devan. Oh! Wè la e masak nèg bò isit fè. Ebyen gen dwa e masak yo fè sou bò isi a la wi. Sou sèl moun. Gen dwa e bèl ti po w genyen ou pa ret.